Bonsoir, bonsoir, madam, mesye, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. Sa k pase Ayiti, sa k pase lakay, kòman nou leve maten an? Bon, m espere tout bagay anfòm, paske premye sa m te fè lè m leve maten an, m te tcheke Facebook mwen, m te ale sou Instagram, m ale tout kote nèt pou m wè si pa t gen nouvèl. Se pa sa nou ta swete alò. Men depi yè lè m fin gade videyo sa m pral gen pou m fè nou viv la, e ke m te vrèman pa t an pè, lespri m pa t an pè, paske vi avèk jan m te wè moun yo t ap kòmante bagay la, e a sa m te panse tou, si m di nou m te an pè, se manti. M te make sure pou m konnen èske tout fanmi m yo leve anfòm maten an, paske e jan bagay yo ye la, ou pa janm konnen ki derapaj ki te ka gen, paske m te vrèman pè. E jan nou te wè l nan jounal yè, e genyen 99 sòlda ki rive sou sòl Ayiti a san ke yo pa t avize pyès moun nan otorite yo, ok. Men yo te arive desann yo kanmenm, ok. Men daprè enfòmasyon, moun sa yo se moun yo ki vin enstale dlo potab pou ede tout moun ki te viktim nan tranbleman de tè ki te pase avan yè, ke nou tout te konnen. Men kounya men menm kesyon m ap poze, eskize si m di men menm se yon fason de parler, ok. Men kounya mwen menm kesyon ke m ap poze, si ke moun yo vini, yo vini pou yo ede. M panse tout dirijan Ayiti ta sipoze konnen ke moun yo pral antre, si vrèman jan yo di yo vini pou ede a pou yo ede. Mwen sa ki vin fè kè m t ap kase, m t ap li plizyè kòmantè, m wè moun yo te ale sou menm liy ansanm avè m, ok. Moun yo vini yo tèlman ame mezanmi, m pral fè nou gen pou nou wè kèk foto. Moun yo tèlman ame, epi ankò met sou li yo ame moun yo depi sou figi yo. Ou gentan wè yo se de moun, bon, se sòlda kanmenm, m konprann yo ta sipoze gen rega sa yo genyen la. Li pa te ka lòt, men sa ki te fè kè m on ti jan kase nan bagay la, se paske m wè moun yo vini pou yo ede, yo vini a pil zam yo. E yo aprann mwen, daprè enfòmasyon, te gen yon bato ki te sou lanmè a ki potko koche. Sa vle di kisa? Nou poko konnen kisa bato sa li menm li te gentan fè oubyen aprè kisa l pral fè. Antouka, Ayiti s on ti peyi konsa l ye, m toujou tande yo di sa. Depi w pa genyen, yo rele w chyen, ou mèt reponn. Anpil moun ap di moun yo vini pou yo vòlè lò nou genyen, yo vini pou yo pran richès nou genyen, yo vini pou yo dis, yo vini pou yo dat. Ok, mwen konprann tout sa yo. Men, m toujou di sa, si Ayiti kòmsi te ka ede tèt li, nenpòt ti bagay ki pase, pa t ap gen lòt peyi k ap vini pou vin ede on fason pou vòlè sa nou genyen. E nou menm tou, nou pa gen anyen nou te ka fè avèk sa nou genyen. Antouka, m pral ba nou chans pou nou viv videyo a. M swete nou enjoy li epi. Yon bato de gè nèlandè debake jodi a la nan vil Okay. Daprè enfòmasyon ke nou te rive jwenn, bato sa te genyen abò l 99 sòlda, 59 sòlda nèlandè, 40 sòlda fransè. Nan moman n ap pale a la, genyen 40 sòlda fransè ki nan vil Okay. 40 sòlda fransè sa yo gen pou misyon pou fè dlo potab bay moun nan vil Okay avèk moun ki nan lòt depatman yo. Aktyèlman la, kolonèl ki nan tèt 40 sòlda fransè sa yo ap negosye avèk reprezantan DINEPA ki gen nan vil Okay pou yo wè kòman yo kapab jwenn yon konsansis pou enstale materyèl yo pou bay moun Okay bon jan dlo potab avèk lòt depatman ki anviwone l yo. Madam, mesye, lè sòlda sa yo te rive abò waf ki genyen nan vil Okay ki tou prè gad kot la, ebyen nèg sa yo te rete la paske daprè enfòmasyon ke nou te rive jwenn, ta sanble nèg sa yo pat genyen pèmisyon pou yo te mete pye yo nan vil Okay. Pandan nou te rete ansanm avèk sòlda sa yo, yo pat jwenn moun pou te resevwa yo, yo te deplase pou yo te ale nan gad kòt ki nan vil Okay. Ebyen madam mesye, komisè gouvènman Okay la ansanm avèk direktè imigrasyon Okay la te vin parèt. E lè yo te vin parèt, kisa yo te fè? Yo verifye chak grenn paspò sòlda fransè yo avèk lis sòlda fransè yo epi pèmi ke yo genyen pou yo mete pye yo sou sòl la. Lè sòlda sa yo te fin desann bato yo sou waf la, yo te al pran refij yo nan gad kòt ki genyen nan vil Okay. Aprè sa, y al transpòte yo nan yon espas ki rele Kay Nadia nan vil Okay. Aprè sa, pou y al negosye avèk kèk reprezantan ki genyen nan pwoteksyon sivil ki genyen nan vil Okay, pou yo wè kòman yo kapab enstale materyèl yo pou yo fè bon jan dlo potab bay moun Okay avèk lòt depatman ki genyen yo. Madam, mesye, nan moman la, genyen sòlda etranje ki sou tè a e genyen lòt sòlda tou ki se sòlda nèlandè ki yo menm yo toujou nan lanmè a, yo pa rete sou tè a. Daprè enfòmasyon ke nou rive jwenn, ta sanble nèg sa yo tou, oubyen nèlandè yo, pa genyen otorizasyon pou yo desann sou tè a. Medam, mesye, nou te fè yon entèvyou avèk lyetnan lame nèlandèz la. Nou pral envite nou gade kòman sa te ye nan waf nan vil Okay. N ap konseye nou gade tout videyo a de kòmansman jiska lafen pou nou pa rate anyen epi pou nou wè tou kòman sa te ye nan vil Okay. Madam, mesye, nan moman n ap pale a la, nou nan gad kot ki nan vil Okay. Gen yon bann nèlandè ki debake la, e sou gad kot la la. Yo debake sou waf la la. Kidonk, nou kapab remake nèlandè sa yo. Anpil nan yo se son dè sòlda. Gen nan yo ki pale fransè e yo pale anglè. Kidonk, yo prezan la nan Okay. E objektif yo, yo vini pou yo trete dlo, pou yo distribiye dlo nan vil la bay moun ki bezwen dlo pou bwè. Nou konnen aprè tranbleman de tè la, kidonk Okay gen yon rate dlo, kidonk moun yo pa ka jwenn dlo pou yo bwè. Kidonk, e Marine sa yo, yo debake la, yo debake, yo vin pote sipò yo bay pèp sid la. Kidonk, nou ka remake nèg yo vini ak tout materyèl yo, paske sòlda pa janm mache san zam ni. Kidonk, nan kad yon ti pale nou te fè avèk kèk nan yo, yo fè konnen ke yo vini la pou yo trete dlo bay pèp la. Genyen yon gwo bato ki nan lanmè a. Nou kapab remake bato sa ki laba a. Men ni, men bato a, li nan fon lanmè a. Bato sa rete nan fon lanmè a. Gen yon lòt ti bato li menm. Gen yon ti bato li menm ki vini, ki transpòte yo. E n ap eseye fè yon ti avanse pou nou kapab pran imaj ti bato sa li menm k ap transpòte, k ap transpòte Marine sa yo. Kidonk, nan Okay. Tout Marine sa yo vini, yo vin bay kout men avèk responsab yo nan vil Okay e sitou avèk moun ki sinistre yo. Nou kapab remake yo. Well, we are here because of the request of the Haitian government and international aid organizations. As the Netherlands military, we receive taskings from where we are needed most. And we received the tasking to come to this place, to Les Cayes. Also, we can support in logistical requests to transport persons, materials, goods, and that's what we did. We received a request to transport our friends, partners to come to here. We did that, and we also can bring goods for the Haitian people. Ok. Se demann de gouvènman ayisyen an ki te fè demann nan tout lòt peyi pou premye èd, e yo se premye pou èd entènasyonal, epi yo menm akoz yo te lan peyi nèèlandè, yo menm yo resevwa demann lan, epi yo menm yo vini avèk yon ekip, yo menm pou yo kapab pote èd a peyi a e yo pote lòt machandiz pou yo vini ede. Se poutèt sa yo vini lan Okay. Kisa yo pral fè? What are you going to do? Well, what we are going to do is also dependent on the taskings we receive as the Dutch forces. For now, our tasking was to bring our French partners here so that they can complete their tasking. And afterwards, we will go to another place called Aquin for also reconnaissance taskings. Ok, sa yo pral fè, yo pral fè tach yo, yo menm yo pral fè tach yo, yo vini avèk, li vini avèk yon ekip, yo menm, paske li menm nan li pa fè pati de ekip ki vini pou vini ede a, yo chak gen yon tach, apre sa li pral nan yon zòn ki rele Aken, petèt, pou l transpòte yon moun, paske wòl yo yo menm, se transpòte ekip de yon zòn a yon lòt pou yo ka al ranpli tach yo, yo menm. Efektif la se konbyen? How many people are here? We have, as Dutch military, 100 persons on board, actually 99, and we also transport our French partners, and they are with 41 people. Nou genyen abò de bato a, nèèlandè a, nou genyen anviwon 100, 99, 99 a 100, epi pou moun ki pale fransè a, yo menm yo anviwon 41 konsa. Konbyen tan yo konte pase an Ayiti? How long do you think you will be staying here in Haiti? The tasking we are here now for will be for 14 days, because that's the mission we received from Dutch government. Maybe it will be suspended, but we don't know for now. For now, it will be for 14 days. Ok, tach yo genyen an de gouvènman nèèlandè a, yo la pou anviwon 14 jou. Sa kapab sispann, sa depan de gouvènman nèèlandè a. Men pou le moman sa, la, yo la sou tèren an, nan peyi Dayiti, pou anviwon 14 jou. Se ki jan w rele? So, what's your name? My name is Lieutenant De Haan. Non mwen se Lieutenant De Haan. Ok. Ok. Thank you. You're welcome. Ok, you're welcome. Bienvenue. Pas de quoi, mon ami. Okay. Good afternoon. Une base américaine, une base militaire un peu plus loin. On va essayer de déplacer en direction d'eux pour voir ce qu'on peut faire. You have my number. I gave you my card. I gave you my card. I don't have a Wi-Fi connection here, but on the ship I will send you a text. Okay, no problem. I gave you my card, so you have my number as well. Oui, ok, on va voir ça, ouais. Yeah, of course, they're gonna stay on the ship. Mais moi, le problème, c'est qu'actuellement, tant que nous. Ouais. Là, actuellement. My mobile number. Après, quand ils vont partir, ce qu'on va faire, c'est qu'on va partir en 3, 4, on va faire une reconnaissance pour en fait, la base. Et on va sécuriser notre zone ici, et puis après, on va... Yeah, that's good. Ouais, ouais, ouais. Ouais, il est encore là, puis après on verra si c'est assez, on verra. One of the major media here, is that There are other media, but Ouais, bah, moi j'ai un contact avec this is one of them. One of them. Then, have you seen also lots of foreign journalists? There are journalists, some of them are at the hospital, some of them at the main hospital, other hospital. We have many hospitals. A lot of foreigners, I mean, come here, then they make interview with them, hospital, university, I mean, because they build tent, hospital tent there, like SP, Samaritan Purse over there, trying to give help. There's also a press tent somewhere near here. There are some. You also work for them, or only? You also work for them? No, no. I mean, I'm just a simple translator. Good morning. How are you? How are you? I'm okay. Yeah, we are doing, yes. We don't have a company. We are just translators. Oh, yeah. We speak Spanish, English. Really? Yes. You also Just say figure. Hospital, because there are sick people also. They don't have food, and they are not well. So that's the second priority. But there are a lot of people coming here to help. And this is the first priority. They said.